Nou gen anbasad kanadyen an Ayiti ki frape gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a avèk mesaj sa a ke l pibliye. S'il y a un échec, c'est au niveau de la gouvernance en Haïti, car ce pays a tout pour réussir. Èske n konprann mesaj sa a? Sa vle di, si gen yon echèk, sa vle di, se vle l pa vle di, kòman m te ka di w, a vre echèk gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a, se vle l pa vle di l dirèk wi, men l gentan, kòman m te ka di w, avèti sa. Si gen yon echèk, se fòt gouvènman, paske gouvènman an gen tout bagay nan men l pou l fè travay li. Alix Didier Fils-Aimé gen pouvwa nan men l pou fè 2 bagay sèlman. Tande byen wi, 2 bagay sèlman. Ki se bay sekirite epi òganize eleksyon. Kouman m te ka di w, misye ap fè lekontrè de 2 bagay sa yo a gen la. Sa vle di, ou tande, se kontra k ap siyen tribò e pabò, angaje peyi a pou 50 ane. Sa vle di, 2 kontra ke ou kouman m te ka di w, ou pa menm konnen kisa k nan kontra yo. Jovenel Moïse te di w, fòk bagay sa fini, zafè pou nèg ap siyen kontra anba tab, kontra sou papye, kontra dwe siyen epi pibliye pou chak grenn Ayisyen ka moute sou entènèt epi gade nan kisa peyi a, nan kisa leta angaje peyi a. Men nèg sa yo, yo fè toutafè lekontrè. Kouman m te ka di w, kontra ap siyen, se sou papye kontra ap siyen epi mete nan, kouman m te ka di w, mete nan bwat.